gade. Pale plis de kòm aktè politik nan peyi a. E yè, mwen te pran pozisyon atravè laprès nan depatman Sid, e mwen te di nou klè sou sa. Pa kapab genyen eleksyon san yon amelyorasyon konplèt de la sécurité en Haïti. Pou mwen menm, demach CPT a pran pou pike devan pou di l pral fè eleksyon, se yon demach ki byeze. Yon sèl vwa jodi a, se kreye kondisyon sekiritè pou ke nou kapab di nou pral òganize de bòn eleksyon onèt e kredib. Donk se pozisyon nou klè. E sinon, si jodi a nou di nou pa kreye kondisyon sekiritè, ou riske genyen se gang yo ki finanse nenpòt kandida e yo pran pouvwa a. Donk pozisyon nou klè sou sa. E nou te di l avèk laprès nan depatman Sid la, kote nou di ke se klè pou nou, sekirite avan lòganizasyon eleksyon. Men, atansyon, nou gen yon lòt pozisyon tou sou sa. Apati de 7 fevriye, pouvwa ki la a pèdi tout lejitimite pou dirije peyi a, yo dwe bay tèren an blanch. Men mwen wè demach la. Èske pou kontinye avèk pwosesis elektoral yo, nou menm antanke osi youn nan moun ki di non pa dakò avèk eleksyon, kisa nou menm nou ap pwopoze a popilasyon? Pa pwopoze. Rapò de fòs la dwe pouse ekip ki sou pouvwa sa a kite pouvwa a. Kijan yon pouvwa k pa rezoud pandan 2 zan sekirite, li pa rezoud oken pwoblèm nan peyi a. E tout moun konnen kisa k ap pase nan peyi a, se lakòripsyon. Se kòripsyon an ki taye banda. Se eskandal o nivo de CPT, se eskandal o nivo de ladministrasyon piblik. Pa gen anyen ki rezoud pandan se 2 zan. Donk nou pa pale di pou n di fòk gen yon tranzisyon ankò andan yon tranzisyon. Men n ap chanje, fòk gen yon chanjman ki fèt atravè pouvwa an plas sa a pou n pran wout ki pi pre konstitisyon an, wout ki pi pre lalwa, dizon, vè la Cour de cassation. Se notre position. E se pozisyon sa nou pran nan tout peyi a, ke se swa a Jeremi nou di l, nou di l Okay, nou di l nan Jakmèl e nou di l nan Nip, e nou pran pozisyon sa klè pou n di ke apati de 7 fevriye, pouvwa ki la a pa kapab, CPT a pa ka rete nan tèt peyi a, se remèt pouvwa a bay la Cour de cassation pou n kreye yon kondisyon posib pou gen sekirite e yon kondisyon posib pou ane pou n ale ozelekysyon, pou n chanje pèsonèl politik la, pou gen de dirijan kredib ki kapab bay konfyans pou landemen meyè. Se notre pozisyon. Dakò, men nou pale de eleksyon, ke se gen de eleksyon, se te ta fèt, men kisa w panse ki te ka pouse yo pran inisyativ sa a? Pouse pran inisyativ fè kisa? Fè eleksyon. Kapab toujou gen yon demach konsa. Kapab toujou gen yon volonte pou òganize eleksyon. Men, pou òganize eleksyon, fò gen kondisyon sekiritè. M aksantye sou sa. E m peze sou li, m ensiste sou li. Mwen di sekirite dabò, epi nou pral pran wout vè lèzeleksyon. Nou konnen kou de kasasyon se toujou pouvwa, se toujou ayisyen, se ayisyen, men poukisa yo pa mete yo selon lè nòm pou yo rezoud pwoblèm ensekirite a, yo oblije pran desizyon? Lè w ap dirije, fò w fè efò pou rete pi pre lalwa e lakonstitisyon. E se nan sans sa a nou di, nou akwoche a demach pou nou dirije n plito vè la Cour de cassation, menm si ou nan yon rega, w ap gade yon jirispridans konstitisyonèl, lè w ale vè la Cour de cassation, lè sa ou nan nòmalite. Ou nan nòmalite olye ou konstwi yon pouvwa avèk de pati politik ki pran, ki fè yon kou de fòs, ki fè yon kou deta ki pran pouvwa pandan se 2 dènyè ane. Èske pati politik sa yo pa echwe? Wi, yo echwe. Èske kounye a nou ka di se yo menm ankò ki pou genyen pwopozisyon de solisyon an? Non! Sosyete sivil la, aktè anndan sosyete sivil la, de sitwayen angaje yo pran pozisyon kòm mwen fè l la. Kòm m ap fè l la, m pran pozisyon klè sou sa pou m di, 7 fevriye dwe genyen yon gouvènman ki isi de la Cour de cassation, yon prezidan isi de la Cour de cassation ki pral kreye kondisyon dasenisman anndan sosyete a, debouche vwa yo, pa egzanp, pou nou menm ki nan Gran Sid la, Gresye tounen yon kaskèt chinwa pou nou, e Matisan ankò se yon lòt pwoblèm. Donk, moun ki nan Nò yo gen pwoblèm pa yo pou yo rantre a Pòtoprens. Donk, sa vle di fò w debleye, fò w kreye kondisyon e vwa daksè pou moun kapab sikile. Ki jan kandida ta pral fè fè kanpay avèk pil zam sa yo an sikilasyon? Men, nenpòt nèg t ap kandida, ou rive nan yon zòn epi yo fizye w. Donk, nou konprann anje a. Nou konprann jwèt mètdam k ap jwe a. Gon ekip nèg ki vle, ki bezwen renouvle tèt yo ankò pou yo kenbe pouvwa a an otaj. Men nou di, sa p ap pase. Mwen pale avèk laprès jodi a a Jeremi. E n ap kontinye travay sa a dan le sid, n ap di l avèk moun nan Nip, n ap pale l avèk moun nan Jakmèl, pou n di yo pran pozisyon kont pouvwa sa a, paske se yon pouvwa malonèt ki pa rezoud okenn pwoblèm pandan sè 2 dènyè ane ke yo ap dirije peyi. Pèsonaj ki pale avèk laprès sa a, se kiyès ke li ye? Se Mèt Pierre Urias Delva. De la sosyete sivil.